Izolan, ou menm, Ti Dyo, Kinkino, avèk yon pakèt lòt ankò, nou te pran pèp la, fè l pran lari. Nou di pèp la, si w wè nou pa ka manje, se Jovenel, Jovenel lage pye w. Nou di pèp la, si nou pitit nou pa ka al lekòl, se Jovenel ki koz, pran lari mande Jovenel lage pye l. Nou di pèp la, si w wè y ap kidnape pitit nou, y ap vyole jèn medam yo lè y ap sot nan inivèsite, y ap sot travay, lè y ap sot lekòl, se Jovenel ki koz, mande Jovenel pou l lage pye l. Se sa nou te konn di. Jodi a, mesye, Jovenel pa la, li disparèt. Èske timoun al lekòl fasil? Reponn kesyon sa a. Izolan, Ti Diozeni, Kinkino, reponn kesyon sa a. Timoun, Jovenel pa la jodi a, èske kidnaping fini nan peyi Dayiti? Reponn mwen kesyon sa a. Jovenel pa la jodi a, èske dola bese? Reponn kesyon sa a. Jovenel pa la ankò, èske tout bagay nan peyi a fonksyone? Grangou fini pou pèp la? Reponn kesyon sa a. Jodi a sa fè m mal lè m wè n ap viv nan yon peyi kote bagay yo vin pi di. Mwen t ap konprann lit nou an mesye. Si aprè Jovenel, pandan bagay yo vin 10 fwa pi mal la, nou te kontinye pran lari, n ap di aba moun ki ap di ki nan tèt leta yo paske bagay yo vin pi mal. M t ap konprann nou si n te pran radyo pou n di pèp la, mwen mande nou padon paske m panse se Jovenel ki te pwoblèm nan, lè m ap gade m wè se sistèm nan k pwoblèm nan, jan Jovenel te konn di an.